nan lanwi lendi, vè lè 11 è, prèske minwi, nou te vin reveye nan somèy nou. E se lè sa a nou jwenn deyò a gen anpil bwi, gwo van, e menm pòt ou pa gen chans pou ouvri paske siklòn nan te gentan fò. Men tanzantan, li fò, van ap vante, men ou pa gen chans pou ouvri menm pòt paske menm lè w ta eseye ouvri pòt pou ta soti gade kòman deyò ye, ou pa gen opòtinite paske fò ta di se yon moun ki ta kanpe dèyè pòt la k ap pouse l, men sa se fòs van an. Lè siklòn Matthew fin fè gwo ravaj nan gran sid peyi a, Haïti Futur te vin nan nesesite pou pote asistans bay viktim yo. Haïti Futur se yon asosyasyon ki abitye entèvni sitou nan domèn edikasyon. Asosyasyon an abitye mete tablo nimerik entèraktif nan plizyè lekòl, epi tou li entèvni nan domèn antreprenarya kote l akonpanye plizyè ti antreprenè pou bay biznis yo jarèt. Lè siklòn Matthew pase, anpil moun pèdi kay yo, jaden yo ak bèt yo. Siklòn nan pote ale anpil twati lekòl, materyèl ak founiti ki nesesè pou timoun yo aprann. Tout materyèl ou konnen an tèm de papye, m ta di 95 pousan tout mouye e redui, yo fè pat, menm ban, ou panse se bwa yo ye, menm si yo ta pran dlo, men yo pa ta kraze. Gen bwa ki tonbe sou lekòl la e tout tèt lekòl la, se vrèman enpresyonan pou ta wè apre yon gran ouragan konsa, pou wè yon lekòl detwi, m ta di se sèl mi yo ki te ret kanpe. Rapid rapid, demach koumanse fèt pou elèv yo pa pèdi ane lekòl la. Ekip Haïti Futur ki sou plas nan distri Kanperen Manich nan depatman Sid peyi a, kolabore ak otorite lokal yo, espesyalman enspektè ministè edikasyon nasyonal pou distri a, pou yo fè resansman lekòl yo. Yo rive konte 102 lekòl nan Kanperen epi 50 nan Manich. De tyè nan lekòl sa yo te sibi gwo domaj. Nan depatman Grandans, asosyasyon an te deside tou kolabore ak yon dizèn lekòl nan vil Abriko kote plizyè timoun te deja benefisye tablo nimerik entèraktif la. Akoz mwayen l ki limite, Haïti Futur te oblije etabli yon seri kritè pou l chwazi lekòl k ap benefisye pwogram rekonstriksyon twati yo. Premyèman, fò lekòl la gen yon gwo efektif. Paske lan peryòd sa a, objektif nou se te fè ke timoun yo retounen lekòl le pi vit posib. Paske yo pa gen kay, yo pa gen lekòl. Donk nou chwazi lekòl ki gen gwo efektif la, e fòk lekòl sa a te admèt tou pou l te ka resevwa de gwoup, yon lòt lekòl. Donk chak fwa n repare yon lekòl, se kòmsi se de lekòl ki nou pèmèt retounen, reprann. Dezyèmman, nou fè yon sòt de repatisyon jewografik, paske lan yon peryòd konsa, ijans, wout koupe, nou ta gen tandans di n ap fè tout lekòl lan lan bouk la. Nou di non, fò tout seksyon riral yo benefisye de sa tou. Twazyèm objektif la, enspektè a te ede nou chwazi ke lekòl la se yon lekòl ki konn bay rezilta. Lekòl la se yon lekòl kalite. E katriyèm kritè ke nou te genyen, fò ke lekòl sa yo, si gen lòt òganism ki entèveni, pa egzanp, gen lòt òganism ki te konn fè latrin, ki te konn fè lòt bagay lan lekòl la, nou di n ap privilejye lekòl sa yo pou nou te kab travay ansanm ak lòt òganism sa yo ki te deja patenè lekòl yo. Haïti Futur chwazi pami lekòl ki pèdi twati yo sèlman nan siklòn nan. Mwayen asosyasyon an pa pèmèt li rekonstwi lekòl yo ann antye. Objektif asosyasyon an se pèmèt lekòl yo benefisye bon jan kouvèti pou timoun yo rantre nan klas byen vit. Kounye a, nou vin lan yon domèn ke nou pa t janm ye, lan konstriksyon. N ap konstwi lekòl. N ap ede reyabilite lekòl. Se paske premyèman, nou te gen anpil lekòl sa yo ki kraze yo, nou te deja patenè avè yo lan pwogram tablo nimerik la, jisteman. Donk nou pa t ka kwaze bra nou pou nou di n ap tann ke yo refè lekòl yo. Donk fò n te fè prèv de solidarite avèk responsab lekòl sa yo pou nou te rekonstwi yo. Menm si se pa sèlman lekòl ki te gen tablo nimerik k ap rekonstwi. Dezyèm rezon an, se ke nou te gen ekip nou deja sou plas. Donk nou te gen yon enjenyè sou plas, nou te gen ekip nou ki te konn abitye travay lan pwogram edikasyon nimerik lan ke nou te ka mobilize. Epi, twazyèm rezon an menm menm, se ke lè w wè yon bagay, yon malè rive w, se la pou w pwofite pou w aprann. Donk nou te di n ap pwofite pou nou pote de metòd ki te dwe egziste deja lan peyi a, men ki pa t egziste, pou konstriksyon yo te kab pli dirab, piske nou konnen Ayiti lan zòn, nou plase lan zòn siklonik. Donk, nou te di n ap tou pwofite vini avèk konstriksyon parasiklonik pou nou te kab vin mete metòd sa yo pou kòm, pou lòt moun te kab imite tou. Anbisyon konstwi twati lekòl apati teknik parasiklonik yo se bèl bagay. Men, bòs ak ouvriye nan zòn sa yo pa abitye ak bagay konsa. Se pou sa, Haïti Futur te kolabore ak Enstiti Dyosezen pou Fòmasyon Bòs yo. Konsa, moun nan zòn nan, souvan ki se paran elèv tou, kapab travay sou chantye yo. Y ap jwenn mwayen lajan pou yo fonksyone epi tou y ap tou devlope konpetans nan teknik pou konstwi kay ki ka reziste pi byen anba van avèk lapli siklòn yo. Youn nan objektif pwojè reparasyon twati lekòl yo se pou tout depans pwojè sa ap fèt nan yon zòn pwofite ak moun nan zòn nan. Se poutèt sa, tout ouvriye ak bòs chapant yo se moun k ap viv nan zòn nan. Tout depans pou achte materyo, pou transpòte yo, fèt ak moun ki nan zòn nan. Se yon fason pou bay ekonomi zòn nan bourad, sitou lè l fin pran yon gwo chòk tankou siklòn Matthew. Lekòl Dyosezen Dèza e Metye koumanse fòme bòs yo nan lekòl Evanjelik Batis Piko. Se alafwa yon chantye ki tou sèvi pou aprann bòs yo tout teknik pou konstriksyon twati parasiklonik yo. Apati pèfòmans yo, yo seleksyone kèk bòs pou sèvi kòm chèf chantye epi asistan chèf chantye a. Se konsa bòs yo bral divize an plizyè ekip ki bral egzekite menm modèl konstriksyon yo sou diferan chantye. Pou bòs yo, modèl konstriksyon parasiklonik yo se te yon nouvo pratik. Dans le passé, yo te konn itilize de bwa ke n rele bwa ple. Bwa ple a se yon bwa ki di anpil, li gen anpil rezistans, enben lè yo te konn fè chapant avèk li, yo te konn mete twati kay la nòmal, si se yon kay a 4 vèsan, a 3 vèsan, a 2 vèsan tou, yo te konn fè l prèske menm jan, prèske kaziman ak sa, men sèl diferans lan, yo pa t konn mete kontrevantman sa yo anba yo. Men kounya la, pou modèl konstriksyon parasiklonik sa yo, mwen ka di se yon modèl konstriksyon ki ta prèske antisismik tou. Paske nan sans lefèt la, kèlkeswa pou tranblemanntè, paske ou konnen lè tranblemanntè a vini, se va e vyen kòmsa, enben tout pati kay la, enben li prale an mas, konprann? Kay la, si kay la pa kraze, twati a pa ka kraze. Olye pou twati a ta kraze, tout kay la mèt tonbe ansanm, men twati a l pa prale kite l. C'est donc une toiture simple, mais avec des. Se yon twati ki senp ak yon seri prensip pou respekte. Fòk chapant twati a konekte ak chenay kay la, donk ak tout rès kò kay la. Twati a gen yon fòm triyang e li dwe byen konekte nan twa pwent triyang lan gras ak ranfòsman yon seri ba fè pwofile. Apre sa, lè chapant lan tache byen solid ak rès kò kay la, nou mete tòl sou li. Nou vle pou tòl yo byen tache sou li, pou yo pa chire. Se pou sa nou chwazi tòl bon kalite epi nou ranfòse yo ak yon seri fè plat. Disons qu'on applique dans nos constructions. Nan konstriksyon yo, nou aplike yon seri prensip ki fè yo pi solid, yo plis djanm pase kay ki te konstwi avan yo. Gen vèsan do kay la. Fòk li panche nan yon ang ki ant 30 ak 45 degre. Ang sa a pi wo pase ang twati kay moun yo abitye fè yo. Nou asire nou, si gen galri ak ovan, yo pa konekte ak twati prensipal la. Paske, van ap jwenn plis espas pou l leve yo. Si y ap vole, fòk yo pa domaje twati prensipal la. Apre sa, nou chwazi pi bon kalite tòl. Tòl sa yo pi epè ke sa pifò moun kouvri kay yo. Sou tòl yo, nou mete yon seri ba fè tout longè do kay la ki pèmèt tòl yo konekte youn ak lòt. Epi pa anba, po yo konekte ak lòt eleman twati kay la. Sa yo se kèk prensip nou respekte ki fè nou ka di konstriksyon an parasiklonik. Sou chantye yo, bòs yo aprann aplike teknik pou trete bwa yo pou bèt pa wonje yo, yon fason pou yo kapab dire pi lontan. Se la tou yo prepare tout tij metalik ki sèvi ranfòsman estrikti twati a. Yo aplike penti espesyal sou tij sa yo pou lawouy pa degrade yo. Chak chantye ki egzekite nan pwogram nan toujou pote yon nouvo fòm aprantisaj pou ouvriye yo. Yo travay yon fason ki diferan epi modèl chantye y ap egzekite yo enterese plizyè moun nan zòn yo. E m santi fòmasyon an, li fè yon pakèt bagay nan vi m, paske gen de seri de bagay mwen pa t konn fè, m arive vin pi polivalan ladan l. Se kòmsi m wè sa vin ranje espri m, sa vin rann tou m travay pi rafine. Paske oparavan m pa t travay pi rafine konsa, paske m te gen dwa travay kenpòt fason. Lè w vin travay konsa, sa vin rann demen kenpòt moun ap rele w, yo ba w santye sa, yo di w itilize santye sa, fè chantye sa pou li, fè l mache. Ti pa ti pa, anba sipèvizyon volontè Haïti Futur yo, chantye yo avanse. Chak chantye gen plan pa l ak modèl egzekisyon l. Gras ak fòmasyon yo te swiv, chèf chantye yo an mezi pou li plan yo, entèprete yo epi egzekite yo. Twati parasiklonik yo, yo rive enpoze yo nan anviwònman yo konstwi yo. Dirijan lekòl ki benefisye yo manifeste gwo satisfaksyon pou travay yo. Yo gen asirans timoun yo ak materyèl lekòl yo pi byen pwoteje kounye a. Fason nou wè Haïti Futur kouvri pou nou an, se nèt nètman diferan de fason nou menm nou konn abitye kouvri e ki konn fè van, ouragan, siklòn konn fè nou viktim plis. Sa se yon lòt bagay. Paske e nou gen fòm tòl trapèz ki pase, fè yo, ou wè ke se e yo byen kofre yo, nòmalman avèk siman, e ke apre sa ankò twati an 2 bwa 2 pa 4, e lat, nòmalman byen pase, kote ke, enben, m pa kwè, e pa nenpòt ti van ki kapab kraze twati sa nòmalman. Yo te di Titanic, se pa gen anyen ki ka kraze Titanic. Nou te wè Titanic te rive kraze. Men konsa, apa de sa, jan Haïti Futur kouvri pou nou an, nou espere nou ka reziste avèk nenpòt tan k te ka vini, paske fason l fèt la, omwen fò l te ka rache kay la nèt pou pati Haïti Futur kouvri a ta gen pwoblèm. Si yon siklòn ap pase sou twati sa yo, garanti ke m ka ba w, li ka chire tòl la. Tòl la, l ka vin la, l chire tòl la. Men ta di w kraze chapant lan, non, l pa ka kraze chapant lan. Li ka vin la, li chire tòl la, li vole ak yon fèy tòl. Men gen yon lòt bagay ke n vin fè la, nou mete de ranfò metalik ki se fè pla yo. Enben, akoz de fè pla yo, yon fèy pa ka vole pou l ale pou kò l. Si pou l ale, l pral avèk tout, youn ede lòt. Se konsa ke n fè l. Yon siklòn tankou Matye, ou pa, petèt jan l ap vini an, li gen dwa ka anlve de twa fèy tòl. Men pou kraze twati nou mete a, li p ap kapab. Sof petèt kay la, si l pa t gen yon bon amati, kay la ka kraze avèk twati a, twati a ap rete fèm jan l te ye a. Yon konstriksyon parasiklonik pwoteje moun ak byen ki anndan yon kay. Yon twati parasiklonik konstwi ak bon materyo epi teknik pou l reziste fòs van ak siklòn yo. Ayiti se yon peyi ki sou trajektwa siklòn. Chak ane soti mwad jen pou rive mwa novanm gen risk pou yon siklòn frape peyi a. Ak rechofman klimatik yo, gen posibilite pou siklòn yo vini avèk plis vyolans. Kidonk, tout moun dwe prepare pou reyalite sa a. Aksyon Ayiti Futur nan Kanperen, Manich ak Abriko pèmèt anpil timoun rantre lekòl prese prese. Anplis konstriksyon twati lekòl yo, asosyasyon an pwodui yon seri de ti kapsil videyo ki eksplike pwofesyonèl konstriksyon yo teknik pou yo konstwi parasiklonik. Asosyasyon an mete videyo sa yo a dispozisyon tout pwofesyonèl konstriksyon gratis. Mwen kwè ke eksperyans sa a nou fè a, menm si se yon eksperyans ki rete lontan, paske nou p ap ka kontinye ladan, piske fò nou retounen lan domèn nou, m espere ke eksperyans sa yo ka sèvi tout popilasyon yo, tout zòn ki entèveni yo, menm lòt zòn, pou se de bagay pou n aprann, epi pou n ka konnen tou, pito nou travay anpil avèk bòs tradisyonèl yo, piske se yo ki la, menm si n ap fòme enjenyè, n ap fòme lòt teknisyen lan konstriksyon, men bòs tradisyonèl yo, se yo ke sosyete a, ke popilasyon an ap toujou fè apèl a yo, se yo ki pi pwòch moun yo tou. Donk, pito nou menm nou fè yon travay pou n fòme yo, retounen itilize lekòl lekòl fòmasyon pwofesyonèl lan, pou nou ba yo valorizasyon e eksperyans pwofesyonèl. Ak nouvo twati parasiklonik yo, paran yo gen pi bon garanti timoun yo ap pwoteje anndan lekòl yo lè gen move tan. Lekòl ki kouvri yo ap kapab sèvi tou kòm abri pwovizwa pou pwoteje popilasyon ki nan kominote yo kont gwo van ak lapli siklòn yo.